Sòm 41. Pou chèf sanba yo. Se yon sòm David. Ala bon sa bon pou moun ki pran ka pòv yo! Seyè a va delivre l lè l a nan tray. Seyè a va pwoteje l, li pap kite l mouri. L ap fè l viv ak kè kontan sou latè. Li pap lage l nan men lènmi l yo pou yo fè sa yo vle avè l. Seyè a va ba l fòs lè maladi fè l pran kabann. Seyè a va ba l gerizon lè li malad kouche. Mwen menm, mwen te di, Seyè, gen pitye pou mwen. Geri mwen, paske mwen te peche kont ou. Lènmi m yo ap pale m mal, y ap di, Kilè l a mouri? Kilè y a bliye l? Moun ki vin wè m yo se yon bann ipokrit. Se ranmase yo vin ranmase tout kalite move nouvèl. Sòti yo sòti, yo pwomennen rakonte yo toupatou. Tout moun ki pa vle wè m yo mete tèt yo ansanm pou pale nan zòrèy sou mwen. Yo kwè m fini, nanpwen remèd pou mwen. Y ap fè yon pakèt vye lide sou mwen. Y ap di, Misye kondanen, kote l kouche a, nanpwen leve pou li ankò. Ata pi bon zanmi m lan, moun mwen te fè konfyans anpil la, moun ki te konn manje nan menm plat avè m lan, ata li menm, li trayi m. Men ou menm, Seyè, gen pitye pou mwen. Mete m sou de pye m ankò, pou m ka ba yo sa yo merite. M a konnen ou kontan avè m vre si m wè lènmi m yo pa banboche sou do m. Wi, w ap soutni m paske mwen pa fè anyen ki mal. W ap fè m kanpe la devan ou pou toutan. Ann fè louwanj Seyè a, Bondye pèp Izrayèl la, ann fè louwanj li pou toutan. Amèn. Se vre.